Bonjour à tous et à toutes, mwen se Gaïcha, mwen fè ti videyo sa pou m ka eksplike nou, mwen panse li mye pou nou ka konprann kisa pwomosyon entèn nou bay nan team nou an siyifi e an kisa l konsiste e kisa nou sipoze fè pou nou ka elijib pou nou ganye tout bèl prim sa yo nou wè nou mete a dispozisyon la. Pwomosyon entèn nan se yon sòt de challenge, nou ka di se yon sòt de defi, se yon sòt de sipò finansye nou bay avèk patnè nou yo, avèk afilye nou yo, ke se swa downline dirèk oubyen endirèk, tout downline ki derive de nou menm. Yon fason pou nou ka ankouraje yo, pou yo agrandi ekip yo, e ki di agrandi ekip yo, di agrandi ekip pa m tou, paske se kòmsi ou nan yon ansanm, mwen menm mwen se ansanm lan, nou menm nou se souzansanm lan. Nan ide pou nou ka ede w avanse e a menm ritm ke nou, nou deside pou nou oktwaye w jan de pwomosyon sa yo, pou nou ka fè w vin jwenn nou, pou w vin pi rapwoche de nou, pou ka gen grad ki pi pwòch de grad pa nou. Menm jan m toujou di la, nou vle pou nou eseye diminye o maksimòm ke posib eka ki egziste ant moun ki sanse te rantre avan yo e lòt moun ki vin apre yo. Yon fason pou nou ka sanse, nou ka di yon sòt dekite. Epi nou panse motivasyon se sipè enteresan, videyo pou ka gade se sipè, sipè enteresan, padon. Nou panse tou si nou bay yon kout pous, yon sipò finansye, sa ka ensite w bokou plis pou ka travay. Se nan optik sa ki fè nou bay pwomosyon entèn lan. Pwomosyon entèn yo, menm jan nou toujou konnen, se pwomosyon ki fèt, se pa lajan Prodone, se lajan pa nou menm lidè ki te la avan w. Se lajan pa nou, notaman lajan pa m avèk lajan upline dirèk mwen, ki se Mesye David Alexandre ke nou konnen. Donk, mwen pral eksplike nou de manyè detaye kijan pou nou rive ganye nan pwomosyon sa. Menm jan nou wè li ekri sou ekran nou an, pwomosyon sa li kòmanse jodi a depi nan premyè segonn ki kòmanse 11 jen an, sa vle di a minwi 00. Li ap pran fen le 20 jen a 5 è 59 PM nan lè Ayiti. M ap reprann pou m ka si ke nou kapte l. Pwomosyon an kòmanse jodi a 11 jen an depi a minwi 00. Li ap pran fen le 20 jen a 5 è 59 PM nan lè Ayiti. Pou w ka elijib nan pwomosyon sa, kisa w sipoze fè? Ki travay ou sipoze fè pou w ka benefisye pwomosyon sa? Pou w elijib pou pwomosyon sa, ou sipoze mete sou link dirèk ou 4 moun ki enskri e ki pran package. Sa vle di 4 moun ki enskri e ki pran package. Nou byen di, se pa 4 moun ki enskri tou kou non. Lè moun nan enskri a, li poko nan Prodone. Se lè moun nan montre l serye, li foure men nan pòch li, li retire lajan l met deyò. Se lè sa Prodone konsidere l kòm moun ki serye e se lè sa tou li konte nan sistèm nan. Sinon, li se yon fantom tou senpleman, li se yon boul wouj ki vin fè binè ou lèd. Donk fòk moun nan enskri e peye package li. Otomatikman moun nan peye package, w ap kòmanse kontabilize yo. Si ou rive gen 4 fiyèl ki peye package blan, w ap benefisye prim ki koresponn avèk package blan ki se gift card 99 ewo a. Lè nou ap vann li, nou konn vann li a 120 dola ameriken. Si 4 moun sa yo ki enskri sou link dirèk li a, yo pran package nwa, w ap benefisye gift card ki koresponn avèk package nwa lan, ki se gift card 299 ewo nou konn vann a 360 dola ameriken. E si moun nan pran package gold la, li ap benefisye gift card, chèk kado ki koresponn avèk package gold la, ki se gift card ou konnen nou konn vann a 960 la. E si moun nan pran package titanium, ou ta ganye gwo lo a, ou jwenn 4 moun ki enskri sou link dirèk ou e ki pran package titanium. Alò la, se pa ou kòmanse gen lajan nan men w. Donk, w ap ganye chèk kado ki koresponn avèk package titanium nan, ki se chèk kado ou konnen ki vann 3000 ewo. Donk, ou genyen yon bèl challenge ki melanje avèk pwomosyon auto upgrade Prodone nan ki pèmèt lè w achte yon package enferyè, yo ba w package ki siperyè, ki pi rapwoche l la. A note, pwomosyon Prodone genyen an, li pèmèt, pa egzanp, si w achte yon package nwa pou 99 ewo, w ap benefisye yon lòt package. Si w achte package blan pou 99 ewo, w ap benefisye nwa lan pou 299 ewo. Si w achte package nwa lan pou 299, w ap benefisye gold lan pou 799, w ap ekonomize d'un coup 500 ewo, ainsi de suite. Donk, ou gen yon pwomosyon entèn ki ap pèmèt ou ganye pil prim sa yo, 99 ewo, 299, 799, 2499. E an menm tan tou, ou gen pwomosyon auto upgrade la ki ap pèmèt ou benefisye yon pakèt lajan w ap ekonomize lè w fèk rantre nan Code One. E an menm tan tou, si w fèk rantre nan team nan, ou apèn enskri, ou gen 14 jou pou benefisye Fear of Loss. Èske w wè kantite kòb ou ka fè nan espas 14 jou? E non sèlman sa, nou menm, nou ap la pou nou ba ou tout fòmasyon ou ap bezwen ki pou ede w avanse. Donk, ou genyen, Code One ba ou li menm 25 jou pou ka gen yon mwa jwen sipè enteresan, yon mwa jwen epoustouflan, yon mwa jwen ekstraòdinè. Nou menm nan team nan, a lentèn, nou ba ou 10 jou pou fè biznis ou dekole, pou fè team ou eksploze, pou benefisye pwomosyon yo an, an menm tan w ap sikle, e lè w gen yon nouvo manm ki rantre nan team ou, l ap rantre tou motive paske l ap ekonomize anpil lajan, e li menm si l pran challenge Fear of Loss la, l ap benefisye Fear of Loss e an menm tan, li ap benefisye tou pwomosyon entèn nan ki ka pèmèt li ganye jiska 3000 ewo kòm rekonpans, kòm prim. Èske w konprann? Èske w wè valè prim nou ba ou jis pou ka bati ekip ou byen? Donk, èske w poko janm reyalize ou nan meyè team ki genyen pou Code One nan? Èske w poko janm reyalize ou nan bon bò a? Donk, ou nan meyè ekip ki genyen an se ki a trè a Code One. Ou nan meyè ekip la. M pa ba w manti. Si w kòmanse manti, m ap ba ou al eseye. Rantre nan lòt team al eseye. Ou pa gen nan okenn team ou pral rantre pou w ap jwenn de moun ki sanse te la avan w, ki deside pataje lajan l fè ansanm avèk ou. Ou p ap jwenn li. E ou pase nan anpil lòt team deja, e pa mwen k pou raple w sa. Èske w konn jwenn sa? Hein? Di m byen si w konn jwenn sa. Donk, non sèlman nou la pou ou 24 sou 24, ke se swa sou gwoup WhatsApp, sou Telegram, nou la tou nan inbox nou, nan MP nou, depi w ekri nan mesaj prive, ou jwenn nou, e an menm tan, nou ap ba ou de sipò finansye pou nou ka ede w avanse. Kounye a w ka di m, kisa k manke w ki fè w poko eksploze? Kisa ki manke w ki fè w poko manadjè, poko direktè? Kisa w ap tann? Hein, di m byen, vous attendez quoi? Donk, mwen swete nou deja bon travay e sitou, mwen bezwen nou pou nou ale nan kwazyè lan. Abraham, debouye w pou al nan kwazyè lan, mwen bezwen w pou al nan kwazyè lan, ok? Abraham, Schneider, Mondelus, Michel, Erly Dibos, debouye nou pou nou al nan kwazyè lan. Josh, travay, travay pou nou ka. Nou gen anviwon 2 mwa pou nou travay pou nou ka kalifye pou kwazyè lan. Pa bliye, kwazyè sa nou ap pale a, se yon vakans byen merite Code One ofri a lidè li yo, ki pèmèt, depi ou menm ou kalifye pou direktè 1 etwal, ou gen jiska premye out pou kalifye, yo ap ofri w yon kwazyè de liks kote ke ou p ap peye anyen, soti depi lakay ou jiskaske w retounen, w ap benefisye yon kwazyè VIP pou al patisipe ansanm avèk tout dirijan Code One yo, avèk tout lidè nan mond lan ki ap fè yon bon travay nan Code One. Mwen swete nou deja bon travay. Se te Gaïcha.